Nou konnen tout kote t gen kè kontan, tristès toujou dèyè pòt la l ap veye. Men sa pa t pran tan pou tristès te kòmanse fè aparisyon l. Sa ou chita fèt konsa? Kote mari w? Depi yè m pa wè mari m non, Kelly. Oh, ou pa rele l? M rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li. M pa konnen, li pa rele mesye, m pa pale ak zanmi l. Pou m ta konn kote l ye, pou n al chache l si m pa wè l. Bon, m pa konnen, se pa l ansanm avèk yo pran, paske depi yè m pa wè l la, m pa di Johnny anyen tou non. Antouka, mwen m bay gade sa m ka fè, jis m bay soti deyò a, si m wè l, m ap vin ansanm avèk ou, m ap pale avèk ou. Ey pitit banm ba nou yon zen. Avanyè mwen menm ki vin la epi m kwaze a 2 jenòm la. Ki bò? Devan la. Evre? Wi epi nan pale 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 epi li koze avèm men kòmsi m pa dil anyen nou pale ansanm men anyen. Pa di m te ka renmen l non. Nou konnen m gen mennaj timoun men kòmsi li gen yon ti kay santiman pou li tou piti. Sèlman m konnen w. Kòman w konnen m la? Ou serye la? Wi. Gentan gen ti kay santiman pou li? Poko. Èske l pa gen madanm? Sa vle di nan sa w vin pale a. Bon m pa konn si l gen madanm men m vrèman mache pou li. Mèt atansyon ou gen mennaj e si l gen madanm li ka li ka yon pwoblèm. Non se ke si yo vin jwenn m ap pale avè l y ap pran m konsa men li pa. Mwen menm jou yo vin jwenn m ap pale avè l y ap bat ou m ap bay bas. Medam nou gou wi. Wap mete yo bat nou. Antouka mezanmi m te vrèman kontan paske m te vin la jodi a paske m te vle esplike nou sa kè m te fè. Ou pa kite yo touche w non. Non m poko. Mezanmi m te wè mesye yo tou wi. Se vre. Bon m di w, sa w wè ki te on ti jan pi kout la. Evre, li plat. Pa konnen. Men li, ay, li pa deranje. Poutèt li gen lanmou nan kè l. Ah wi! Li jèn jan. An pasan, m wè li lòt bò al chita ap di sa l genyen. Bon m pa konnen, m pa konn sa l genyen non. Depi l maten li konsa. M wè l chita apa. Li pou kont li, li pa pale a moun. Ebyen nou pa ka kite l pou kont li, fò n chèche konn kisa l genyen. Talè m pral pase bò kote l la pou m konn sa l genyen paske nou ansanm la, nou pa ka kite yonn tris epi pou nou menm n ap bay blag, n ap ri, nou ranje. M t al pale avè l mande l sa l genyen, l pa di m pa konnen. Bonswa medam. Oh bonswa freo. Anfòm, sa va wi cheri. Ok. M ap vini Melo. Ok. Pòtoprens. Ey avanse pi pre m di w yon bagay. Oh sa k pase? M wè w ap gade l san rete, sa k pase? Ou genlè gen je pou li. Pa di m ou gen je pou li non. Ki bò m? Atansyon, e mennaj zanmi nou li ye. Mennaj zanmi? Ki mennaj zanmi sa? De ki mennaj zanmi w ap pale pitit? Afè zanmi pa gen, afè mennaj pa gen zanmi. Dakò pou l pa dakò cheri. Piga w anvi kraze l la non. Ebyen pitit antouka nou chita la twòp nou bay twòp zen. Ann ale ann al wè kote Lili ye. Nou pa bezwen enkyete w m pap kraze non. Bagay sa bèl. Ann al wè kote Lili ye paske li pa konn si nan chita nan kò a. Sa w t ap fè lòt bò a la? M te leve epi m te wè medam yo anba, m te desann al pale avèk yo. Bon, depi maten w leve ou pa fè anyen pou mwen epi w fè desann anba wè bay blag afè medam yo. Ou seryez la? Gen bagay m ap toujou di w. Bon, ou konnen depi m leve ou menm ki pou prepare yo pou mwen epi w just desann w al bay blag nan baz, e pa vre? Ki lwa k di gason pa prepare? E konsa w santi w ka reponn mwen? Ki lwa k di gason pa prepare? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kòm se konsa w kòmanse, kontinye konsa. M pa kòmanse konsa, se jis yon kesyon m poze. Men non, pa gen bagay sa la. Ou se madanm mwen, si toutfwa m leve, fò m jwenn yon bagay pou m manje. Pafwa ou pa konn rete tou, ou santi w fatige, ou pa ka fè yon bagay? Men si w fatige, w ap ret kouche nan kabann ou, m pa kwè se a medam yo w ap al bay blag. Sa ka rive kò m fatige, bouch mwen pa fatige. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ay sista! W ap pran w chita la, m desann di la sa w gen. E madanm kòman w ye la? M wè w vrèman dezole, sa k pase? Men, sa k genyen? Ou disparèt. Oh! M te di ke li pa, m te di li pral pale avè Johnny. Sa manje kòm piblik. Nou pa pran nouvèl la non, alò w gen nimewo m, poukisa w menm rele w pa rele m pou di m sa? Mwen pa chèche, mwen sa tèlman ban m pwoblèm. E sa m wè w chita tris, m di konsa ban m fin gade pou m konn sa w gen. Mezanmi pitit kote l ye? Nou pa rele l nan radyo? Bon, m pa rele l nan radyo, men m rele l, m rele moun lakay li, pou m konnen si l al lakay li, m pa jwenn li. Piga se yon lòt fanm ki kidnape l non. Fò panse sa tou, medam yo pa jwe deyò a non. Han! Antouka, m pap ba w manti, si se yon fanm ki kidnape l kounye a. E djèt li menm non. Non, m pap goumen non, men mari m pa santi l byen avè m. Nou avè w cheri, nou avè w, ou gen bon zanmi, nou kanpe dèyè w. Ou sipoze konnen nan ki kondisyon. Nou pap pèdi. M pa wè l son moun ki bagay, wè se yon moun ki pran ti. Wi, nou pap pèdi batay si se son fanm ki pran l. Nap vanje ak zanmi nou pou zanmi nou pou nou met pye nou nan dlo pou li. Oh oh! Li nèke di li pral achte yon bagay pou mwen paske mwen te la mwen tap benyen. Li nèke sòti depi lè a m pa jwenn li. E sa w deside fè mesye? Bon m pa konn sa pou m fè paske lè m rele l m pa jwenn li. E pa kesyon ou rele l non, ou pa wè l ou sipoze sòti pou konn kote l ye. Bon konnen m pa konn bò isi a, se nan vakans m vini la, se li k mennen m m pa konn anyen la. Sou Nou poko ka doute konsa. Piga se paske yo wè l gen kòb yo kidnape l non. Tout sa fò n panse l pandan m di fi ka sove avè l la. Yo ka kidnape l paske yo wè moun nan vin nan vakans, li vin enjoy li. Ou konnen, Ayisyen rayi w pou tout bagay. Fò w panse sa tou. Bon, ebyen si m pa konnen. M pa konnen, bon m pa konn sa pou m fè. Rele Ayiti, rele Ayiti pou granmoun konn. M rele, m rele, yo di m yo pa, li pa Ayiti, yo pa konn kote l ye. Oh Jezi. Epi ou pa ka gade sa konsa non sitou se nan yon vakans nou te vini tout moun yo okouran se avèk ou m te vini. Menm bagay Gen kote ki ante. Franchman si m konnen konsa m ta disparèt m pa tap vini non franchman. Mezanmi sa fò tris vrèman, sa fò tris. Kounye ou pa manje non. M manje wi men m pa konnen. M wè sa, paske m wè w chita lontan, m di konsa bon m vin gade pou m konn kisa w gen. Se sa k fè m plis rive sou ou la. Depi talè m eseye pale avè l li pa di m anyen non. Lè m te wè l vin apre m eseye pale avè l li pa di m anyen. Ou pa poze l kesyon. M poze l kesyon li pa di m anyen non. Enben men sa k genyen, lè nou zanmi, Nou se yon fami. Lè ke nou gentan zanmi, nou se yon fami. Pwoblèm youn se pou nou tout. Nou sipoze konnen sa k ap pase antre nou. Si nou wè yonn tris, nou sipoze poze kesyon pou konn sa l genyen. Bon mwen m vin la a pa m poze kesyon mande l sa l genyen. M te poze kesyon, ou pa mande mesye yo kote, ou pa mande mesye si yo pa wè l non. M te pale sa ansanm avèk Kelly, Kelly te di m li pral. Men e pa Kelly sèlman k gen cheri, ou pa wè Kelly se yon moun bagay. Kelly te di m li pral di Johnny sa, li pa janm di m anyen. Men se ou k pèdi, se ou k pou konnen kisa pou fè, ou pa ka chita la sou kont ou. Paske soufrans lan se pou ou. Se konnen m pa konn ki bò pou m fè, paske m pa konn anyen la. Mezanmi, mezanmi. Ebyen, m ta eseye sòti n al chache nan kèk kote pou n wè si n ka jwenn li. Bon, mwen menm detan m pa ka ret la ankò, m pa renmen la ankò. Nou pa rete non, ebyen si se konsa. An men bon m pa ka ale san m pa jwenn mari m nan, lè si m kite espas la e mari m. Ebyen li pa anndan la, se sou kote li te anndan la, e anndan la li te disparèt, ou te ka di ou pap sòti san w pa jwenn li, men se deyò la Men m pa ka ale lakay mwen, si m ale bon m pa konn kote li ye. W ap chache l alantou a cheri, paske li pa ka rete la. Imajine w, fò w kontwole chanm yo tou, pase kamera pou wè si lakou a pa ante. Ou pa konprann? M ale deyò aprè, m pa wè paske depi avan yè m la, m ap enjoy nou, m pa wè anyen, m pa gen. Antouka. Li sòti e deyò l pèdi, m pa wè anndan pa gen rapò avè l. Li sòti depi lè a li pa janm pote sa l t al achte a ban mwen, li pa janm wè l. Epi ou pa janm di sa. Nou anndan avè w la, ou still rete nan yon ti kwen trankil trankil, ou pa janm di moun men kisa w gen a, men kisa w pa gen. Menm pa wè Wood, mwen panse se ou k voye Wood. Kòmsi, ay. Nou twò trankil. Mwen m pap ka ret la, si tout fwa nou gen gwosès a sa, nou kite, m pap rete la. Non, nou poko ka kite pou sa, Bondye ap fè nou jwenn li, paske mwen menm. Ou pa tande konbyen tan m di w l ap chache la, m pa wè l. Aprè sa, e jwenn li, m pa wè l. Bon, non li poko, li gon bagay l al regle, l ap vini. Ke li te vin nan di l sa ke li pa janm. Men cheri, ou pa ka rete sou kont Kelly. Li pa pwoblèm Kelly. Kelly ou le fè vag li ye. Se sa. Kelly pa tcheke, men ou menm se ou k pèdi mari w fò chèche. Ya, pa bliye kon se ou menm ou mete m cho. Ou toujou ap try pou m fè tout bagay, men se ou menm w ap kite m grangou nan kay la, pa vre? M pa kite grangou, m te jis di w ke m fatige, m pa kapab. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. So, sa byen. Ou fè tankou w pa konn yon moun di li pa kapab, li pa kapab, li pa kapab. Ou menm lè w sot travay ou pa kapab. Èske m di w fòk ou fè, fòk ou di, fòk ou fè? Ya, m aksepte, m aksepte. Ok. An pasan, m gen yon bagay pou m pale avè w. Sa l ye la, di m. Ou pa remake Berline ansanm avèk Jenny yo ini, yo gen bagay nan plis ke nou? Sa l ye la, m pa wè l non. Laj ap monte nou gen matirite, ou pa santi ke n bezwen timoun? Ou tounen a bagay sa ankò bebe. Men fò w konn se Bondye k bay, so n ap tann. Pa t kesyon de n ap tann, se paske w pa vle. Kòman m pa vle? Tout jounen nan menm moun pou m ap wè timoun, pou m ap manyen timoun, tandiske w konnen m renmen bebe, pa vre? Ebyen ok, n ap tann Bondye baby. Imajine w, kisa w vle m fè pou m gon bebe? Pandansetan Bondye poko ban nou opòtinite a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Hein? Pa gen pwoblèm. Sa fè w repete m sa plizyè fwa. Men m pa gen kenn bagay m ka fè pou sa, sof ou konn se Bondye k bay pitit deja. But n ap tann Bondye baby. Ok, m konprann. Ou prèske fè m fou a bagay sa wi menn. Ok, m kite sijè sa, paske m konnen kote w kòmanse an la w p ap fini. Men non, pa t kesyon de kote m kòmanse a m p ap fini. Sa fè plizyè fwa ou met bagay sa devan m, m toujou di w konsa e Bondye k bay pitit. So, n ap tann. Lè Bondye vle bay la, l ap ba li san redi, san fòse. M konprann. Ok? M ta swete bagay sa pa repete ankò. Wi, m konprann. M p ap fè l ankò. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri.